10 abitid ou dwe genyen si ou vle fè siksè. Nimewo 1, toujou leve bonè nan kabann zanman m. Kòmanse jounen w bonè. Pa plede leve ta. Ou pa ka jèn gason ou vle fè siksè epi w ap leve a midi nan kabann. Non. Kòmanse jounen w bonè si w vle fè siksè. Nimewo 2, fò w gen objektif. Fò w toujou gen objektif. Ou pa ka ap mache pou w mache. Fò w konn kote w prale. Fò w konn kote w prale zanman m. Fò w gen objektif. Nimewo 3, met lòd ak prensip nan lavi w. Fò w gen lòd, fò w gen prensip, fò w gen disiplin. Ok? Fò w respekte mo w. Lè w di w ap fè yon bagay, enben, fò w fè l. Fò w fè efò a pou kenbe pawòl ou zanman m. Prensip, lòd, disiplin. Ou pa ka vle fè siksè epi pou w pa gen disiplin. Ou pa ka vle fè siksè epi pou w pa gen lòd. Met prensip nan vi w zanman m. Nimewo 4, pa janm bouke aprann. Toujou, toujou aprann. Ou pa janm fin konnen zanman m. Toujou aprann. Pa janm bouke aprann. Nimewo 5, toujou fè ti egzèsis ou zanman m. Fè ti egzèsis ou. Ou pa bezwen fè anpil non. Fè ti mache, fè ti kouri, fè ti egzèsis ou zanman m. Fò kò w an sante, fò lespri w an sante. Pou lespri w an sante, fò kò w an sante tou. Si w vle fè siksè, toujou fè ti egzèsis ou zanman m. Toujou fè ti mache w, toujou fè ti kouri w, epi gade byen sa w ap manje. Ou pa met tout bagay nan bouch ou. Nimewo 6, kreye kontak. Kreye bon kontak. Gen de kote pou w antre zanman m, e kontak pou w genyen wi. Ou mèt gen tout kòb nan mond lan ou p ap ka antre si w pa gen kontak. Kontak, kreye kontak zanman m. Bon kontak wi pou kreye a. E pa vye kontak non, bon kontak zanman m. Nimewo 7, itilize tan w byen. Pa gaspiye tan w zanman m. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Pa gaspiye tan w zanman m. Tan w pèdi a ou p ap janm jwenn li ankò. Ou p ap janm janm jwenn li ankò zanman m. Lajan se tan, tan se lajan. Pa gaspiye tan w zanman m. Nimewo 8, toujou pran ti poz ou. Pa janm travay nèt nèt ale san w pa pran poz. Nan yon jounen travay fò w pran poz ou zanman m. Pran ti poz ou de tanzantan. Ou pa ka ap abize lespri w, ou pa ka ap abize kouraj ou. Nan yon jounen travay, fò w pran ti poz ou de tanzantan. Trè trè enpòtan. Nimewo 9, toujou ret pozitif. Toujou, toujou ret pozitif. Lè w pral fè yon bagay, lè w gen yon pwojè, pa plede panse a sa k ka sòti mal. Panse a sa k ka sòti byen yo pito. Toujou rete pozitif zanman m. Nimewo 10, pa janm abandone. Toujou kwè nan rèv ou. Pwojè w la, toujou pèsevere. Pèseverans se kle k ka ouvè pòt siksè. Toujou kwè nan rèv ou, ret pèsevere. M ap repete l ankò. Pèseverans se kle ki ka ouvè pòt siksè. Kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou, pa janm abandone. Videyo sa, lè w fin gade l, pa bliye pataje l. L ap ede anpil lòt moun. Non pa m se Alexandre. N ap wè demen si Dye ve nan yon lòt videyo.